Dominique Dupuy se grenn fanm ki t ap goumen pou pèp nan pouvwa sa a. Otorite yo fè konnen gen anpil verite ki kache sou dam sa ke nou pa konnen. Avan n kòmanse, abone a chanèl YouTube la e aktive klòch notifikasyon yo. Ayiti se sèl peyi depi w ap fè sa k bon y ap chèche retire lavi w, oubyen yo desann grad ou. Se rezon sa ki fè nou pa gen Dominique Dupuy nan pouvwa a. Se rezon sa ki fè Garry Conille pa premye minis ankò. Prezidan fransè a fè yon gwo deklarasyon sou Ayiti. C'est les Haïtiens qui ont tué Haïti en laissant le narcotrafic. Et là, ce qu'ils ont fait, le Premier ministre était super, je l'ai défendu, ils l'ont viré. C'est terrible, c'est terrible. Et moi, je peux pas remplacer. Ils sont complètement cons. Ils auraient jamais dû le sortir. Le Premier ministre était formidable. Moun joure moun tout fason. Moun nan pa bezwen di w sòt pou l trete w de moun sòt. Emmanuel Macron di nou se yon pakèt egare, yon pakèt moun k ap viv pou manje. Depi Ayisyen an ka manje tout pwoblèm li rezoud. Daprè prezidan fransè a, Garry Conille se te yon espwa pou Ayiti. Si nou pa rele sou kò nou, anpil peyi ap vire do ban nou. Paske yo kòmanse wè sèl fason Ayisyen met tèt ansanm se nan kraze brize. Èske w te konnen fanm vanyan ki te goumen pou rantre soup joumou nan patrimwàn nan unesco a se Dominique Dupuy? Soup la, se senbòl ke Ayisyen monte mòn sa. Men pa gen 2021 nou pa t ka monte. Donk fò nou te bwè l premye janvye 2022 avèk renouvo sa. Paske lè nou monte dosye a, nou di soup la, se yon reyafimasyon nan ideyal pè avèk mè fondatris peyi a. Chak fwa ou bwè l, se di ou di je crois. Je crois en kapasite pèp ayisyen an pou yo fè sa. Se yon kredo l ye. Se yon od li ye. A la libète, men a kapasite nou kòm pèp. Istwa soup la ap rakonte a, se yon istwa chak èt imen ka konprann. Se istwa pou di, m pa vle sibi opresyon. M pa vle yon lòt moun detèmine avni pa m. M pa vle pou m rete nan de kondisyon ki pa respekte dinite m. Soup la, se istwa sa l ap rakonte. Se yon istwa kominote tou pou tounen avèk Okap. Lè nou konnen soup la, soup la pa bwè pou kont ou. M poko janm konn yon moun leve pou l di m pral fè yon soup pou mwen epi m pral chita lakay mwen devan televizyon m ap bwè soup. Soup la, se yon istwa de kominote. Se kominote pou moun ki pa ka fè soup, les vieux, e andikape, prizonye, se yon senbòl de rekonsilyasyon. Lè w pa byen yon moun, ou pote soup la pou li, se di ou di, bon, m mande w padon. Ou bwè l ansanm, sa vle di ou aksepte padon an. Donk, lè w rantre nan kominote, pataj, rekonsilyasyon, se inivèsèl osi. Gino Cazutex te di, Lè yon moun ap pale yon verite ki sot anndan l, ou santi l. Lè Dominique Dupuy ap pale, ou wè se yon fanm ak karaktè k ap pale. Se yon fanm ki ka kanpe devan nenpòt prezidan pou reprezante Ayiti. Depi yon nasyon pèdi orijinalite l, li p ap janm ka devlope. Pou Ayisyen, depi w pa pale franse w pa eklere. Olye se nou menm k ap goumen pou n aprann anglè, k ap goumen pou n aprann espanyòl, poukisa nou pa bat pou n komèsyalize kreyòl la, pou se etranje yo k ap goumen pou yo aprann li? Ann tande Dominique Dupuy sou zafè lang kreyòl la. Nou t ap fè l an franse. Youn nan aksyon ke mwen menm m te lanse oprè UNESCO, se pou m te di yo a kiyès y ap pale. Paske si nou vle enklizif, nou vle ke tout laprès ka patisipe nan deba a, ke tout lapolis ka patisipe nan deba a. M pa di pa fè l an franse, men nou pa ka fè l an franse sèlman. E si nou pou l fè l nan yon lang sèlman, se an kreyòl pou l fèt. Donk, se yon jan pou m montre w wòl reprezantasyon Ayiti osen de syèj la. Se pa Ayiti ki mande, vwala. Se pa Ayiti ki mande pou fòmasyon sa yo fèt. Sa fè pati de manda UNESCO atravè lemonn kote yo idantifye ke gon fay. Men se wòl Ayiti pou l di kòman l vle ke sa deplwaye. E m panse kesyon dwa moun yo, m pa bliye ke se de Liliane n ap pale, paske si w wè Liliane se an kreyòl tou, e gon respè pou dwa moun ki dwe fèt atravè respè dwa lengwistik pèp ayisyen an. E pou lenstan, si gon sèl lang ki ini tout moun nan peyi a, se lang kreyòl la. Donk, si gon aksyon ki pou fèt, fò w chwazi ant lè de, se toujou an kreyòl pou fèt nan domèn fòmasyon, edikasyon, kominikasyon.